M ap di yon gwo bonswa chak moun k ap gade videyo sa, sa depan de lè li a. Jodi a, Sondy Production kontan pou l pote yon ti videyo pou ou, pou l vin esplike w kòman pou w chanje VPN Ayiti a pou voye l sou VPN Etazini an de fason pou chanje pou chanje tinèl la, tinèl de fason pou gen de sit pou enskri sou li, se akoz de VPN nan w ap ka enskri. Paske gen plizyè sit la ke pou fè lajan se VPN nan pou chanje pou ka enskri sou yo. Ke m ap vin pou m ap pote sit sa yo pou nou ke pou montre kòman nou ka fè kòb pandan nou chita lakay nou. Ke apre poz la, n ap tounen. M ap di yon gwo bonswa chak moun k ap gade videyo sa. Sondy Production kontan pou l pot ti videyo sa pou jodi a. Si w renmen sa n ap fè, travay n ap fè a, abòne nou, ba nou yon like pou n ka avanse plis. Epi ekri yon kòmantè si w pa konprann. Ke jodi a ke sa n pote pou ou, se kòman pou chanje VPN Ayiti a pou voye l sou Etazini. De fason, gen de sit pou antre ladan yo, yo pa itilize, yo pa rekonèt VPN Ayiti a. De fason ke, e sa n pral montre w la se yon VPN Hotspot, Hotspot men ni, sa e li, Hotspot Shield Free, se yon virtual ke avè l se yon tinèl, nenpòt kont ou, nenpòt sa ou vle fè, ou ka fè l sou, de fason ke se li menm ke m pral montre nou kote ke nou ka fè lajan avè l. Gen de sit m pral montre nou, e a li menm, pa li menm ki pral ba nou aksè pou n antre. Tankou Facebook, se a virtual VPN sa, ke w ap ka fè lajan pou monetize Facebook ou. Ke m ta renmen nou ke abòne a chèn nan pou n ka toujou ret konekte avè nou. Ke plizyè bagay ke m pral pote pou nou, ke pou n pa pèdi yo, peze ti klòch la pou notifikasyon. Ok. M pral antre nan aplikasyon an. Ke n ap jwenn li nan Play Store. N ap make Hotspot. Ok, m pral, kwè nou gen, nou wè non an. Pou m montre nou. Ok, sa e li. Sa e li menm ki anlè Hotspot Shield Gratuit VPN nan. Sa e li menm ke menm gentan telechaje l. Ke nou menm n ap al fè rès travay la. N ap make sou Play Store nou. Pou nou telechaje l. Ok. Ok, n ap antre anndan aplikasyon pou nou montre w li. Ok, sa se li menm. Sa se aplikasyon an. La, lè w fèk ouvè l, l ap mande pou konfigire l. Fè yon ti tounen. Fè yon ti tounen. La e lè l ap mache a. Si l vle, ou ka fèmen l, ou ka stop li. De fason, men kote pou fèmen l lan, la. Lè w bezwen, tankou lè w bezwen itilize swa VPN Ayiti a, ou fèmen l la, nan basik la. Aprè sa la, se kote pou ou, sa e paramèt li, kote pou al pran plan, si w vle pran plan tankou pou lòt peyi, ou ka al la. Non, upgrade my plan. Kwè m panse nou wè l. Ok, sa e la kote pou ajoute, sou ki sa w ap itilize entènèt ou, swa Instagram, swa Google, Facebook, ok, ou vle tinèl sa pase, VPN nan. Kote ou vle pou transmèt li, swa Etazini, tankou swa fè yon rechèch sou Google, ou make nenpòt bagay pou wè ou ka jwenn li, pou ka gen aksè. Ok, tankou si w vle kreye kont PayPal la, pou ka gen aksè pou kreye kont PayPal la. Ok, ke m panse nou, ke nou konprann. Ok, si nou renmen videyo a, ba nou yon like. Epi tou, si w fèk nouvo sou chèn nan, abòne a chèn nan, pou n ka lage plis videyo. Ke nou di w mèsi, kontan. E pataje videyo a. Si w gen yon pwoblèm, ekri l nan kòmantè a, ke n ap kontan pou n reponn ou. Mèsi.